Aksyon. Bon, mezanmi, sè Francette! Jezi! Frè Papen. Francette li ye tonton. Papen, sa w bwè la? Dlo glase. Ok. Ou pa wè dlo a gen boul ladan l? Wi, m wè sa, m wè sa wi. Bon, mezanmi, jodi a la, nou lakay mesye, madam Dessources. Kote ke nou vin fè yon bèl show. Nou vin pase yon, e pa yon show, nou vin pase yon ti moman ansanm. That's it. E sa fè w kapab wè ti diva, ti dlo glase, ti bagay, ti bagay jòn, ti dlo klè, ti bagay frekan devan nou, hein. Se yon moman kote ke nou pral pwomote travay ki gen pou fèt pandan 3 dènye mwa sa yo. E Francette gen pwogram pa l le 3 juin, si Dieu veut. Se chèlbè sa mwen, le 3 juin, Non, men se konsa m pale. Ale mwen menm. Ou jan bouye. Ale mwen menm, ale mwen menm. Francette gen pwogram le 3 juin. Mwen menm m gen 24 juin. Pale fransè, di l an fransè. Se yon kesyon de juin. Di l an fransè. Di 24 juin an fransè mwen. Monchè, se 24 juin. Wouch, sou mwen ou rive. Papa, le fè 2 jou kamadan avan yo. Se quelque chose d'extraordinaire. Kote ke nou 3, 3 moun sa yo la, Rigo, Papen, Mesye Rigo, Mesye Papen, Frè Papen. E Francette. Francette, nou rankontre, nou fòme yon fanmi depi lè ke nou rankontre. Epi, you know, drôle de coïncidence, nou genyen, nou 3 genyen pwogram nan menm mwa. Nan menm mwa. M panse se yon siy. M panse se yon siy. Se yon planifikasyon. Gon bagay, gon bagay ki. Se yon planifikasyon selès. Se yon planifikasyon selès. Gon bagay Bondye vle pwouve. Gon bagay Bondye vle pwouve. Pale n de konsè pa w la. E fou, kòman sa va? Ah wi, konsè pa m nan, se dezyèm konsè anyèl mwen. Se Spring Valley ke l ap fèt. Nan legliz Rock Apostolic Church, dirije pa pastè Jean Claude Dorcély. Va gen lapè nan vale a. Wi. Alelouya. Pral gen bagay nan vale a. Kite m di pral gen kri de louwanj, kri d'adoration nan vale a. E se, you know, se yon pwogram ke pèsòn moun ki ta nan vale a pa ta dwe rate. Mwen envite tout moun, tout moun. Tout moun, zanana kou pengwen. E se si ke nou gen moun k ap sòti Brooklyn, nou gen moun k ap sòti Long Island. Prezan. Prezan. Ki ap vini nan pwogram sa a. Ki planifikasyon w fè pou ane sa a pa rapò a sa k te pase lane dènyè la? Li ap diferan paske ane dènyè, nou te vle fè konesans avèk, you know, vale a. Se vre nou nan vale a lontan, pa twò lontan, apeprè 4 an, men nou potko fè konesans ofisyèlman avèk vale a. So, se te yon konesans ke nou te fè, e se te yon pwogram, you know, hors pair. Tout moun te beni. Nou di Bondye, nou di Bondye mèsi pou sa. Mwen te nan pwogram, mwen te nan pwogram sa ane dènyè, m pa kwè l te hors pair, l te hors gran pè. Papa. Ok, papa. Donk, ane sa, li te gratwi tou. Li te gratwi. Donk, ane sa, se, l ap yon pwogram peye. Ok. Ok, pri an se 25 dola. E n ap genyen lòt atis. N ap genyen Ti Bob de Nazareth ke tout moun renmen nan vale a, ki se chouchou vale a. N ap genyen. Sa e frè m. Mon frère, my brother. Papa o. Papa o. Rigo, e mèsi, Papen. Fò m tou pwofite di Papen mèsi. M di w mèsi deja, wi. You know, se Papen ki te fè m rankontre Rigo avèk madanm li. Depi lè sa, yo pran sè a nan men m. Se moun pou pa janm fè konesans, se moun pou pa janm kite fè konesans a zanmi w. Madan Rigo. Wè, gade, wè, wè tab, wè, wè, wè vè li, wè vè li. Gade vè m. Wi, ou wè pa m nan. Ba espesyal, bagay toutouni. Bon, antouka, fòk nou, you know, nou, se gason nou ye, you know, fòk nou fè la diferans, ou konprann? Je suis la reine ici, you know. Se rèn mwen ye kounya la. I am the queen now. Di l an espanyòl. Todo de queen. Mi la reina. Ou mèt kite sa. So, e sè Francette, bon, se byen malere m pa t nan konsè ane pase, m pa t ka patisipe. Sa fè m pa t patisipe ankò? Oh, Ou t al Sendomeng. M te sot nan misyon Sendomeng nan menm jou a. So lè m rive m pa t gen tan. Men yo di m se te yon bagay ekstraòdinè. Oh wi. M tande sa e m wè imaj. Tami te la. Tami te la, m wè imaj. M wè se te yon bagay ekstraòdinè. Men ane sa a ou deside fè li e pou moun yo peye yon kòb pou yo antre, wa? Wi, 25 dola sèlman. Men poukisa w fè l ti kòb? Yon bagay, jan m tande bagay sa te ye a, se yon bagay ou te sipoze fè 100 dola. 25 dola, 25 dola sèlman. Sèlman. Ou konprann? Paske nou vle, nou pa vle yon moun di bon, e konsè la, you know, twò chè. Ou konprann? Nou vle fè yon fason pou tout moun kapab vini, vin enjoy nou. Ou pa peye konsè, paske yon bagay konsa ou pa ka peye l. Ditou. Ou sèlman paske frè yo anpil, ou jis mande yon donasyon de 25 dola pou moun pou kapab sipòte w avèk lè frè. Sipòte, paske n ap gen atis k ap vin chante, nou pa ka just, you know, di atis yo mèsi paske te vini. Paske moun yo met gaz nan machin li, gen k ap pran avyon. Ane dènyè yo pa t di mèsi bokou non. Mèsi bokou Papen. Wi, nou te fè yon jès. Sa se te just, you know, yon jès. Sa pa t yon jès, ma sè. Sa te peye! Wè, m ap di sensèman, m ap di sensèman, ou fache, ou fache. M travay pou anpil atis. M retire madan Hugo, e pa panse m lakay li a pou l pa ban m manje ankò. M travay pou anpil atis, anpil gwoup. Travay avèk Francette diferan. Papa. Just diferan. Konn bagay la Papen, bagay la klè, w ap menm pase pa kat chemen. Bon, moun yo gen moun yo konprann, pawòl pale, pawòl konprann, konprann. Se kòm jiskaprezan m pa regrèt le fèt ke m te gen, m te rankontre avèk Francette yon swa m jwenn telefòn mwen sone, bonswa mesye Papen. Se mesye Papen? M di wi se li wi. M se Francette, m te bezwen fè yon videyo. Bon, se konsa m pale, Papen. Lè m wè sè a, yon ti jan mare mare, m di ma sè ouvè kò w, se avèk Papen w ap pale, di sa w ap di a. Wi, wi. Depi lè sa, depi lè sa, yeah, vin dirèk. Depi lè sa nou frè a sè, nou se yon fanmi. Egzakteman, m sonje tou lè w, mwen kwè m te rankontre, prèske non alavèy konsa m te rankontre avèk sè Francette lakay ou. Ya, lakay la, lakay la. Men m sonje m te wè sè a yon fwa. M sonje yon pwogram ki t ap fèt Brooklyn, m wè sè a, yo t ap bay moun vin fè yon ti chante, bagay. Wi, se sè Violetta. Sè Violetta, nou salye w. Nou salye w, sè Violette. E pandan yo t ap onore moun, se te yon bèl pwogram, wi, se te yon bèl inisyativ. E pi, pandan yo, sè Francette gen te vini avèk yon moun. Avèk sè Gerda, m te vin sipòte sè Gerda. Epi lè yo ap bay plizyè moun fè yon ti pase, epi m wè sè a pase. Sè a pran mikwo a, sè a depoze. Men m di, o. M di, kot moun sa soti? Kot moun sa soti? Epi sa rete la, se te yon pwogram. Epi se lè ou sonje, se lè m vin rankontre lakay ou, lè m ap nan pale, pale, konesans mete pye. E la m vin sonje se sè a m te wè. Epi depi lè a tou, m ka di w, nou jan nou ye a la, e nou konsa pou lavi, pou lontan. Amen. Reyalizatè a, gade pwen si son ap mache. Amen. Nou di Bondye mèsi. Mwen reyalizatè a menm byen lwen. M ap fire wi. Gwo bout reyalizatè, se nèg la w ap travay bò kote l pandan pa m se ranje kò w. Wi, ranje kò w. M p ap di sa k te pase dènyèman. M pa nan tripotay. Ok Rigo, pale de pwogram ou an. Bon, mwen menm, se yon pwogram anyèl ke m genyen depi 2012. Premye a te fèt ann Ayiti, epi dezyèm nan vin fèt New York jiskaprezan. So m ka, si m pa twonpe m sou douzyèm konsè anyèl mwen. Kòman inisyativ la te vini? Kòman inisyativ la te vini? Se aprè le tremblement de terre du 12 janvier. Konsè sa toujou fèt tankou yon kri de louwanj, d'action de grâce. A vrè di, mwa jen se mwa ke m fèt. Men depi le 12 janvier fin pase an 2010, e m santi m pa t dwe, m pa t dwe wè yon anivèsè ankò. M pa t dwe selebre yon anivèsè ankò. Epi depi nan menm aprè, 2 zan pli ta, an 2012, m di, chak mwa jen rive, olye m vwayaje, olye m al an vakans, olye m al e fè lòt bagay, m ap fè yon kri de louwanj. M ap fè yon skandal. So se konsa, se yon pwomès, se yon pwomès, se yon pwomès m te fè. Epi bon, ane sa la menm, pwomès la pral pi laj toujou. M p ap mete gen zenyèz la, m poko ap di. Gen zenyèz, gen zenyèz, zenyèz la. M sou dezyèm nan, nou pa janm kanpe. E moun toujou, se toujou yon pwogram espesyal nan lakou Brooklyn. Moun toujou soti tout kote, Florida, Maryland, Boston, prèske tout kote vini, vin selebre avèk nou dans l'adoration et la louange kote n ap bay Bondye glwa. So, ane sa, dat la se le 24 juin. 24 juin a 7 è boul, nan 2431 Church Avenue, Brooklyn, New York, ki se legliz Jérusalem. E nou envite tout moun. Konbyen kòb? Se yon dat à ne pas rater. E se sèlman 25 dola. Wè, bay, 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 25 dola. 25 dola. Bon, ane sa m te dwe fè bagay la pi chè. Paske m ap gen gwo sè fransè avè mwen. M ap gen yon seri de gwo moun nan pwogram nan. M te sipoze fè l pi chè. But antouka, nou bay tout moun opòtinite pou yo vini, vin adore Bondye. Paske e se pa yon kòb m ta dwe peye vre. 25 dola, lè nèg yo ap fè bal deyò a, se 100, se plis. E lè w vini, ou jwenn bagay pou nanm ou. E kite m tou pwofite pase mesaj sa tou. Pandan ke nou menm nou just bay moun yo, you know, kòmsi mande moun yo bay yon donasyon. Men si yon moun vle sponsorize, you know, pwogram nan, si yon moun vle ede nou, sipòte, sipòte pwogram nan, ou santi w beni, ou renmen lè sè Francette ap chante, ou renmen lè frè Hugo ap chante, donk ou kapab bay, you know, yon donasyon, ou kapab rele nou tou, m pral bay nimewo m, epi Rigo ap bay nimewo li, men pa sonje ke nou genyen yon gwo bout tonton avèk nou la, pou pwogram Pa Pè an tou, e depi ou ka sipòte evanjelizasyon film, se yon bagay ke mwen menm, pèsonèlman, ke m pran a kè. M pran a kè, paske se quelque chose, you know, diferan. Epi se apèl, se misyon nou tout. Se ministè Papen li menm. Chak moun, mwen menm mwen chante, Rigo li chante, men tout moun pa oblije chante. Nou pa oblije genyen, you know, an menm ministè. Se yon pwogram, pou mwen menm, se yon ministè ke tout moun ta dwe, you know, mete ansanm pou sipòte Papen nan pwogram sa. E nou si ke Papen, Bondye prale ale, you know, lwen ansanm avèk ou. Se kisa evanjelizasyon film ye, Papen? Alò, evanjelizasyon film, se evanjelize atravè le sinema. Kote ke mwen fè plizyè, mwen fè 4 tantativ de film deja. Nou poko, m pa janm soti yo. Apa de Le Karma, ki te soti, ya, ki te soti. Men Le Karma, se pa t on film, se te just yon pwomosyon ke l te ye, de pwojè sa. E vrèman, aprè Le Karma, m jwenn anpil moun ki enterese a pwojè evanjelizasyon film. Le 25 jen, si Dye ve, nou gen yon gran pwogram nou pral fè nan 333 Elmont Road, nan Elmont Road? Di sa ankò, di sa ankò, yo pa tande byen. Ann bay vag. Yo tande, Papen, yo konprann, moun yo tande. Wi, sou Elmont. Nou, n ap ekri adrès la, ok? Adrès la ekri, tande? E se yon bagay espesyal, chak moun ki vini pral di, waw, waw, m patisipe nan yon bèl, Se kisa k ap genyen jou sa menm? Monchè, fason nou pral òganize l, m pa vle bay detay, menm jan sa sot di nou. Nou ta di se yon grand premyè. Se yon grand premyè de yon film, de yon film ki rele Miracle. Miracle, ok. Ya, se youn nan film mwen yo ki pral soti. Nou pral fè yon grand premyè avèk li, kote ke aktè yo, nou pral jere yon fason pou, menm si se premye fwa, menm si se dènye fwa, kòmsi pou moun ki patisipe nan pwojè sa, pou yo di, waw, m te patisipe nan yon pwojè, mwen santi m te beni ladan. Men si yon moun ta vle sipòte w, kòman yo ka kontakte w? Ou ka kontakte m nan 347 59 57 53. Sa se nimewo telefòn pa m, w ap jwenn mwen dirèkteman. E kèlkeswa fason ou ede m nan, li bon pou mwen. Kèlkeswa fason ou ede m nan, li bon pou mwen, paske pwojè sa, lè nou gade, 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 nou wè nou estime jou swa sa ki rive ant 10 e 15 mil dola. Pou sware a sèlman. Kòm depans. Kòm depans. Kòm depans. Bon, pou film nan li menm, nou gen nan 25 mil dola pou film nan. Nou gen 2 drone ki kraze nan film sa. Yon drone ki koute 2000 e kèk dola, yon lòt drone ankò koute 1800 dola. M pa bezwen di nou. So si m byen konprann, depi w wè pwoblèm ap rive konsa, Bondye nan pwojè a. Bondye ladan. Ou konn sa ki bèl? Bondye fè pwovizyon. Pa bezwen moun beni. Bondye fè pwovizyon, se ou menm, se mwen sèlman ki potko vle rantre nan pwojè sa. E kou m deside, m di Senyè, ok, vwala, mwen aksepte. Men pou m te rantre nan pwojè a, fò m te aksepte kite yon pakèt bagay. Aksepte di non a yon pakèt bagay. Epi kou m deside di non, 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 dèfwa l difisil, epi Senyè a di, ok, let's go now. Ou wè m pale anglè, maestro? Men pou yon gwo bagay konsa, kisa yon moun ap bezwen pou vin ladan nan dat sa a? Pwojè a, pwogram nan se sèlman 40 dola ke l ye. 40 dola sèlman? Sèlman 40 dola, brother. Men nou genlè pa konn kòb. Frè, se travay. 25 dola. 25 dola. 40 dola. Donk. Ti kòb piti sa yo. M te panse a fè l 100 dola, men Rachel di konsa, Jean-Marie, se premye pwogram ke w ap fè, fè l pou tout moun vini. Yeah, c'est Paske une bonne idée. Evanjelizasyon rete evanjelizasyon, m te ka fè l gratwi menm. Men jis pou moun nan, paske lè w fè yon bagay gratwi, moun nan pa ba l menm enpòtans a lè l peye yon kòb pou l vin ladan. Wi, men ou fè anpil depans tou. Anpil depans tou. Ou fè anpil depans, sa vle di fòk genyen frè sa pral pèmèt ke ou kouvri un peu nan depans yo, paske jan w di an, e sèlman jou sa a, jou sa a apeprè 15 000 dola, Oh, ma e sè. pwojè, you know, fim nan, e se apeprè 25 000 dola. So nou, jan nou tande l la, m ap ba nou nimewo telefòn li. 347 59 57 53. Menm jan mwen avèk Rigo, madanm Rigo, mari m Telefòn pa w, Ricardo. pa palan de sa. So, telefòn pa w pou sipòte. Kite m fin di sa m ap di pou sèvitè a. Papa. Ou konprann? Nou deside sipòte nou youn lòt. Nou youn lòt, frè e sè. Se konsa Labib di nou, nou youn dwe sipòte lòt. Mwen menm, mwen ankouraje nou, Rigo ankouraje nou, vin sipòte Papen. Pa sèlman vini, men lè n ap vini, si nou ka vini avèk plis ke 40 dola lan, vini avè l. E si nou ka rele Papen tou, menm avan, nou di Papen, ok, mwen menm mwen deside mete pye m nan pwogram sa a. Ok, nan pwojè sa a. Frè Papen, m gon 10 000 dola k pap fè anyen la. Bondye. Bondye mande m pou m envesti l nan evanjelizasyon. Bondye ap beni w. Ou konn yon bagay, sè Francette? Anpil fwa, anpil fwa nou gon timoun ki malad. Anpil fwa nou fè yon maladi, epi lè n al kay doktè, doktè di nou konsa ke li ba nou yon mwa pou n mouri, li ba nou 3 mwa pou n mouri. Epi nou rete konsa, nou tounen kay doktè apre 2 mwa, epi yo di yo pa gen maladi a. Ou di mwens nou wè timoun yo ap grandi, nou pa janm mennen yo lopital. Yo pa, timoun yo sipè entèlijan. Bondye fè gras. Kòmsi dèfwa n ap mande, men kote, se just paske ou envesti nan Bondye. Ou envesti nan Bondye. E lè w envesti nan Bondye, Bondye envesti nan ou. Nan ou tou. M pa janm bliye pwomès ke Bondye te fè m, m souvan di nou sa, Bondye di m konsa ke, Jean Marie, si w pa bay manti, si w pa bay manti, mwen menm m p ap janm ba w manti. Si w mache avè m, m ap toujou rete bò kote w. Si w pa si, si w pa sa. Se 5 an, 6 an aprè, lè m ap, lè m ap li nan ki pati m kwè Bondye t ap fè yon pèp yon pwomès konsa. M di, waw, bagay sa te gentan nan, motamo. Se kòmsi m pa t janm li pati sa nan Bib la. Lè m tonbe sou bagay sa, m di, waw. Nan Detewonòm, li di, si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu, men sa k ap rive. Amen. Ou konprann? Se kòm depi ke ou rete nan volonte Bondye, Bondye ap pran swen w. Amen. L ap pran swen w an gwo. Se sûr. So, an rezime la, nou gen 3 gwo event, right? 3 gwo event. Poko ba nimewo telefòn mwen non. Ni ou menm tou, wi. Se enpòtan, wi. Wi, ban m bay pa m nan avan. Ou mèt bay pa w la avan. Pwogram mwen avan. Si ou bezwen fè yon donasyon, ou bezwen sipòte pwogram, ou kapab bezwen plis enfòmasyon de pwogram nan tou, ou kapab kontakte nou nan 845 327 60 54. Ou kapab kontakte nou tou nan 845 517 70 66. Kite m di l an anglè. Papa. W ap ba li pòtigè tou wi. W ap ba li pòtigè tou wi. Ah, pa bon. Si ou bezwen kontakte nou, ou kapab rele nou nan 845 327 6054 or 845 517 7066. N ap tann nou, pa rate pwogram sa, vini, vini adore ansanm avèk nou. So, Rigo, ou kapab bay nimewo pa w? E nimewo pa m? Wi, nimewo ke Bòlèt. E pa nimewo pou yo kout, mezanmi, wo! Le sang de Jésus! E pa fèk fè sa, wi. Alléluia! Alléluia! Au nom de Jésus. Wi, Gen anpil moun la k ap tann nou pou yo bay yo nimewo pou yo kapab voye lajan. E jodi pou vin sipòte. Ou konn sa k bèl, gon moun ki chita la, telefòn li nan men li. Mezanmi, an palan de sa, mezanmi, n ap bay. Zèl li nan men l la, l ap tann 3 nimewo sa yo tonbe. 5000 pou Papen, 5000 pou Fransèt, 5000 pou Rigo. Apa Rigo pa vle bay pa la, ok, ann pran Fransèt a Papen. E vre wi, m wè moun nan la wi. Yeah, gon moun kanmenm So, si yon moun ki vle, ki ta renmen, ki santi ou konsène pa les affaires de Dieu, e ki santi ou beni ase, gen moun ki beni. Yes. E gen moun ki rekonesan tou. Gen moun ki beni, li jis ap jwi. Men gen moun ki beni epi ki santi l rekonesan, li santi l pa t dwe, li pa t dwe kote l ye a, ki vle sipòte les affaires de Dieu. Si w se yon moun konsa k ap gade nou la, Ou kapab rele Papen nan nimewo l sot bay la, rele Sè Fransèt nan nimewo l sot bay yo. Mwen menm tou ka rele m nan 9 29 2 45 31 08 oubyen 303 999 86 04, 9 29 2 45 31 08, ban m di l an anglè. Kòman yo di l an anglè ankò? 929 245 3108 and 303 999 8604. Ou vle m di an pòtigè tou? Ban m bay pa m nan anglè. Ou vle m di l an pòtigè? Ban m bay pa m nan anglè. Hein? Call my wife, she is my manager. M ap di si w nan Brezil, si w nan Brezil la, e liga-me, e 9 2 9 M pral plenn, m pral bwè l la. 2 4 5 Fè vit fini m pran. 3 1 0 8. Si w an Chin, chika, abou, agala. Oh, Jezi. So, si w ta bezwen enfòmasyon de pwogram nan tou, rele nan nimewo sa yo. E si w ta bezwen sipòte, a on Zelle, a on Cash App, ou di, ok, mwen menm m vle peye son pou pwogram sa. E an verite, on moun ki oze fè on bagay konsa, ou di, ok, m ap peye son pou pwogram Sè Fransèt la, oubyen m ap peye son an, an verite, avan ane a fini, Bondye p ap gade w konsa. Lè w sipòte ou bay moun, se kòmsi, bon, sitou nan travay Bondye, se kòmsi ou seme. Mezanmi, mèsi enfiniman. Ou konn ki rèv mwen la? M ta renmen yon lè nou chita la, gen 10 atis ki chita la, k ap pale de pwogram yo, k ap bay blag, k ap manje, k ap bwè ti dlo glase, ti ji sitwon, ti ji zaboka. Ti dlo klè. Ti dlo klè. Se rèv nou sa. N ap mande Bondye pou ba nou konsistans. Avan sa tou Papen, nou gen 2 manadjè la. Wi, 2 manadjè. Mwen ap pase nou. E pa dat y ap goumen la tou non. Li lè non l poko lè. Li lè m di w non l poko lè. N ap remèsye, nou remèsye sè Nandy e nou remèsye frè Ricardo. E si w wè nou la, nou wè nou klere konsa, n ap byen pale, n ap byen bagay konsa. Gen moun k ap travay. Gen moun k ap travay dèyè. Gen behind the scene. Yes. Right? Non, e konsa, gen backup, right? Frè Ricardo. M ap remèsye sè Landy ki makiye mwen. Oh! Mèsi sè Landy pou makiyaj la. Mezanmi, afè makiyaj sa son gwo istwa li ye, pa vre sè Nandy? Antouka, vizaj la, vizaj la fre pa pè. E m ap tann Rachel di. Bon, men y ap gou, m di nou y ap goumen dèyè a. Voilà. So guys, n ap tann nou, pwogram yo lanse, e n ap tounen ankò paske nou poko fin pale. So, ciao, ciao. God bless. Ciao, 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 ciao..